Mwen fè videyo sa, se nan lide pou m leve yon moun nan moman sa. Yon moun ki santi l dekouraje, yon moun k ap chache lekonfò, yon moun ki bezwen sipò lòt moun pou l avanse, yon moun ki bezwen fouch pou l avanse, yon moun ki pè avanse avèk sa ke l genyen nan men l nan moman an. Yon moun ki bezwen, fò li ta genyen latè pou li pou l avanse. Yon moun ki santi l dekouraje paske li gen twòp zye k ap gade l. Li t ap, ou t ap avanse deja, men ou gen twòp zye k ap gade w. Sa fè w vin genyen lapè ki enstale lakay ou. E akoz de lapè, gen yon pakèt bagay ou ta dwe fè, ou oblije pa ka reyalize yo. Men jodi a, mwen vin di w sa, mwen vin pale avè w, pou m di w, pa dekouraje. Pafwa, nou konn pè avanse pou kò nou. Nou konn pè avanse avèk sa nou genyen. Pou otan, se te konsa kòmansman an te ye. Se kòmanse avèk sa w genyen. Sa ke w gen nan men w lan, li kapab vin ba w plis. Nou ap chache twòp lekonfò. Akoz nou pa vle moun wè nou te avanse, nou te kòmanse ba, nou vle fòk men nou plen pou nou avanse. Ou pa vle moun wè si se sou yon tab ou te met bagay yo devan lakay la pou vann yo. Ou pè avanse. Ou pa vle moun wè se avèk yon bak sirèt ou te kòmanse. Ou pè avanse. Ou pa vle moun wè se yon ti bokit ki konn sou tèt ou w ap mache vann. Ou pè avanse. W ap tann pou gen kòb, pou kapab fè yon gwo kay, pou achte tout bagay met pou plen l. Ou p ap janm ka fè sa non. Ou p ap janm ka fè sa. Paske ase souvan jan nou vle kòmanse yo, nou pa janm ka kòmanse konsa vre. Men se fason nou toujou pè kòmanse yo, se lè nou kòmanse nan fason sa yo epi Bondye leve nou an diyite. Si w pa gen yon pase, kòman fè gen temwanyaj? Fòk ou gen temwanyaj. Ou pa bezwen chache lekonfò. An nou gade m la. Gade m la. La mwen m ap fè spò nan chanm lakay mwen. Kote mwen gen yon altè. M pa gen pèsonn. M pa nan yon djim. Anpil nan nou, nou te ka fè sa wi, men n ap tann fòk se nan yon djim pou nou ye. Gade, atè a, nou wè, m ap fè pouchòp. M pa nan yon djim. M ap mete prestans sou kò m. M ap bay kò mwen, m ap bay kò m fòm. So, nou pa bezwen anpil pou nou travay lakay nou, guys. Gen anpil nan nou k ap tann se lè nou nan yon djim, nou ka travay. Fòk nou nan yon sal byen ekipe pou nou travay. Poutan lakay nou, nou ka travay. Vwala. M ap travay avèk yon altè, avèk yon chèz. Epi je ma petite nounou avec moi. Ouais. C'est ma caméraman. Non, c'est ma caméra woman. Caméra woman. Exactement. Ouais. Bye. Oh. Sa Tati Falon di. Sa Tati Falon di. Hein? Guys, sa nou di. Fanm nou revolisyon. Pa veye. M fè videyo sa, m ap pibliye l menm. Ok, m ap pibliye l. Se pou m di nou, piga nou pè afwonte lavi. Piga nou pè avanse. Nou bezwen twòp konfò pou nou rive nan lavi. Nou pa bezwen tout sa pou nou rive nan lavi. Nou pa bezwen tout konfò sa pou nou rive nan lavi. Lavi mande motivasyon. Kote w ye a, fè l sèvi yon zouti. Sa w gen nan men w lan, fè l sèvi yon zouti. Ey, ou pa bezwen tann se kòb pou genyen. Ou pa bezwen tann fò w gen yon bilding pou kòmanse. Kòmanse avèk sa w genyen. Ou ka fè siksè. Regarde ça. Se pa nan yon gym m ale. Tu vois? Se yon chèz ki ban mwen. Altè nan chanm mwen. M ap frape. Ou ka fè l tou. Ou ka kòmanse biznis ou an menm jan an tou. Ou pa bezwen gen kay la deja. Kòmanse devan lakay ou menm. Ouvri yon tab devan an. Ou ka avanse. Mete yon tab devan an. Met biznis ou ladan l. Kòmanse vann. Aprè, w a panse pou gen kay la. Ok? Panse pou gen kay la. Men, jis kounye a ou ka kòmanse. Kòmanse. Mete yo deyò. Lè pase ap pase, w ap ka vann. Ou pa bezwen tann fò w gen yon bilding kay pou avanse. Se te jis yon konsèy. Peace. Di m plis 509.